Hey, manman enpav, pran kò deyò, tande. Kò deyò la. Dakò. Ou pa konn kote w ye. Enpav la kite lakay li, li vin enmède bouda mwen ak yon koze radòt, oh m ap tcheke gason. Sa l wè nan sa? Antoulèka, w wè depi youn pèdi chèlbè yo tounen la vin radote bagay sa ankò. Sa m fè yo se. Oh! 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 Oh, kote sa sòti la? Kote l sòti? Selvès, kote w sòti? M pa konprann ou menm. M ap pase sou chimen m la, m pa konn si se kon oubyen konyen ki fè ou vin kwaze m la, e debouzon e la, m pa konprann. Avadra, mouda dlo, kot kounya ou menm kote? A sa? Kote w sòti menm? Isi, ban m di w yon pawòl. Wè menm menm kote ta Kolina w ap gade la, ban m di w. Depi dènyèman, m te kwaze w nan yon vye bagay, m te wè yo t ap kraze w. Epi tou, ban m di w yon pawòl. Kote w sòti? Gade, sa k nan pye l la? Oh, pa fè sa, gade. Sa k nan pye w la? Sa w pa ka posede, gade. Non, chè, gade byen, gade byen, kilòt sou w pa konsa, non. Gade byen pou wè. Kilòt sou w pa konsa. Gade, gade, epi tou ban m ale, fin nan sa avè w la, m gen enpresyon sa, eh, pa bare m non. 5 segonn pou depase la, cheri. Ou pa konn depase. Ok, 1. M bezwen gason. Ok, 2, 3, 4. An, sa vle di ou pa vle m deplase? Non. Oh! Oh, bebe. M anfòm, nenpòt jan ou m genlè pa Konnen, m pa t la non, m fenk parèt la. Non, chita. Wi, pa gen pwoblèm non. Kòman w ye? Konnen m poze. Gen yon nèg k ap ban m pwoblèm la, m pa pran l serye. Tèt chaje. Kòman nou santi w pou kounyè la? M wè w vin avale. Bon, nou pa ret pale la non, se wè n ap moute. Ou wè w prale? Non. E tout moun ka fè travay. An palan de sa, bay lòt dlo k ap fè pitit. Ou konnen. Li fò byen wi. Fò pa gen chanje bò yo pa gen sèl jan. E sa l ye. An palan de sa, m ap souri se youn. Ou gon bagay ou fè m pa kontan menm. Men se kisa? Mwen anpil moun ki di m bouzen an son bon mo. Trè saj. Wi. Pa mwen de fason. Men cheri, se konpòtman l sa. E anplis, m tande w pral pati, pa vre? Wi. Ou lage kouzen w lan nan men m? Ou lage kouzen w lan nan men m, pa vre? Men se mennaj ou ye. Ki mennaj w ap pale la? Mennaj kisa? Peu importe mennaj. Oh oh! Ou lage, cheri, m p ap pale nan menm fi la. M ap di w yon bagay ki fè m mal. Ou lage kouzen w nan men m, pa vre? M pral pou yon bon moun. On moun ki pa t gen mennaj. Si m ta di w sa l ap fè m pase, w ap di manti. Pandansetan ou menm w ap byen pase ak nèg ou menm pral pati. Men kote m pran la mezanmi? Ou konnen kote w pran la mezanmi? Ou lage nèg nan men m. Ban m di w cheri. Ou byen konn kouzen w lan te gen mennaj. Talè. Pa bliye ke se ou ki te vin mande m nimewo l. Èske w konprann sa? Mande nimewo l men ou te sipoze avèti m. Wi li gen mennaj. Mwen m te sipoze avèti w lan? Èske m te konnen li te gen mennaj? Donk avan w monte sou moun fò w konn kijan pou w pale avèk moun avan tande. Ban m di w yon bagay. Ou sonje m raple w, te gen yon jenòm ke m danse avèk li, pa vre? Te gen yon jenòm m danse avèk. Medam baz yo pran l. Sa m fè? M bay vag. Ou bay vag. Ya, m bay vag. M kite l pou yo jiska kounye a, m pa wè kote l pase, m pa wè kote l pa pase. M rive sou kouzen w lan, pa vre? M di w m renmen l de tanperaman l, de fason l pale. Pran l pou bon moun, men poutan, moun te panse e pa sa ditou non. Konnen w pyeje m. Pa bliye ke se ou menm ki te vin mande nimewo kouzen m nan. M mande w nimewo kouzen w. Ban m di w cheri. M fè sa pi nesesè lan. Ou mande m nimewo kouzen m nan sèt, mwen ba ou l. Donk m pa mache avèk kouzen m nan. Kòman m pral fè konnen ke si l gen mennaj ak si l pa gen mennaj? Li pa fanmi w? Se fanmi m se vre, men li pa fanmi m pa konn si l gen mennaj ak si l pa gen. Donk ou te vin mande m nimewo l, m ba ou l. Antouka ma chérie, m pa t vini la pou m te fè tout diskisyon sa yo, tout dispit sa yo ke m wè w ap fè la. Donk m te jis vin. wè m vin kote w trè, trè janti, trè saj, m wè se diskisyon w ap fè avè m. Antouka, mèsi. De tout fason, m pa t ap fè diskisyon sa avèk ou. M te jis ap di w yon bagay ki fè m mal. Anplis, kòm m tande w pral pati, gen ki pati, l ap voye chèche w, ou te jis vin di m sa. M dakò, men ban m di w yon ti pawòl. Ou wè koz w la? Pa kache di w. Kote w wè m gentan pèdi tan m, m pran l, si m pa t ap renmen w ankò, m pa t ap pran l. Ebyen ok, w ap chèche yon lòt? Bon, m pa ka ba w repons de sa. Men m pa kache di w, si se konsa kouz w la ap aji, l ap pèdi lavi l mal. Kòman sa? L ap pèdi vi l mal, cheri. Mwen gade. Ey, wè, malè avè w ak kouzin nan tande. Malè avè l. Si se konsa l ap aji, l ap pèdi vi l mal. Malè avè l. Malè avè l, cheri. E konsa? Men bagay yo fasil konsa. Pran fanm agoch, pran fanm adwat, konbyen yo pap janm kwaze? Anben, si l bon pou li la wè l. Fanm nan pral sòti. M gate sanm nan. Bonswa sista. Bonswa cheri, kòman w ye? M anfòm e ou menm? M anfòm wi, e ou menm? Bon, m la. An m pa janm wè w. E mwen k pa janm wè w. Ou konnen m te malad, ou pa janm vin lakay, ou pa janm vin wè m. Oh, bon m rele w. E vre m pa jwenn apèl ou non. Men ou pa t la. Bon, ou pale avè m. Mwen menm? Ya. Ah, ok, ok, kounye a m raple m. M raple m kilè. Ban m di sa k pase menm. Wi, pitit, pral ba w zen. Yon lè m ap pase, ou pa mande m, e mwen k ap ba w zen. M ap tande w wi. Mwen, ou sonje ti bagay nou te wè ti masisi a? Ti masisi. Masisi a, masisi a. Sa k rele? Oh, dakò. Oh, ou rankontre avèk ti bagay sa tou? Wi. Tèt chaje. Tèt chaje. Kòman, kòman w reyaji menm? Oh, sa k pi fè m mal la? E pa nèg la pral manyen w menm. Sa di m la, kòman, ou te la oubyen ou t ap pase oubyen? Pase m ap pase, pase m ap pase, m wè mouvman. Epi tou, tou kontan sou yo? Ki bagay sa? Bannann nèg la l ap manyen, bannann nèg la l ap manyen. Kounye a sa w fè, ou pa retire men l oubyen? M retire men l. Epi, l ap vin pran levanjil li fè, li pa, m konnen l p ap pa preche l tou. Wè. Wè si l pa chanje, konnen e bon l p ap bon. Ou kwè? Wi, m kwè nan li. M kwè. Yo di sa. Ya. M pa konnen si l pa kwè nan pa w la, mwen m kwè nan pa m nan. E vre pitit, sa frè mwen fè menm? Li retire men l. An, ok. Apre sa, ou pa wè lòt medam yo? Medam yo, gaye kò yo nan peyi yo. Ok, ban m nouvèl Shaina. Ah. Kay m al lakay Shaina pitit, zen pete. Kòman, sa k pase? Men ou konn manzè. Li mete m deyò lakay li. Kòman w mete w deyò lakay li a? Ou te nan diskisyon avè l? Ki kò sa? M pa t gen anyen avè l non. Sa kòman w te arive mete w deyò lakay li? Fòk te gon bagay avè l? Antoulèka pitit, se pase m te pase wè w. Ou konnen, depi m pase la fò m voye je m wè si m pa wè w, ou pa konprann? Pa gen pwoblèm. Ebyen m kontan wè w wi. Antoulèka, m al lakay mwen wi. Bon ale. Pa pwòp cheri. Bonsoir. Anfòm? Anfòm wi. Sa fè lontan. Wi, sa k pase menm? Ki bò nou voye isi a? Ou konnen. Ou konnen depi m pa wè w, se pa bon. Ou fè m sezi. Ou serye? Ou konnen. Sa k pase menm? M pa janm wè w. Tèlman chèche w. E m mande tout timoun yo pou ou, tout kote, m mande, m pa janm wè w, m pa janm eseye kwaze w pou yon jou non. Mwen m konnen pati pati. Byen di w, mwen menm tou pa t gen tan. Mwen te oblije, travay la te oblije voye m Okap pou m t al fè misyon. E bon, se yè m off, m oblije deplase, wè a yon bout jwèt mwen vini, epi m pa ka tann ankò, m oblije deplase pou m ka vini. Wi, m swete kounye a tout bagay tounen nan plas yo a wi. Paske, franchman, ou wè w la m tèlman sezi. Non sèlman m gen lontan m pa wè w, e ti tan m fè m pa wè w la m tèlman soufri ap tann ou. Tèlman, e m pa kache di w, ti tan sa, lòt nèg pa t enterese m, se ou m t ap tann. A bon? Ou konnen travay la pa ban m tan. E lokasyon e yo fè epi mwen menm m toujou la pou m ap bay kle machin, pou m al depoze machin, ou konprann? Avan w ban m tout detay sa yo, ou si ou pa gen nèg? Ou si? Ditou, ditou. Ou serye? E ou menm? Non. M te di w m ap di sa. Non. Ou kwè nan sa w di a? Pa ban m manti, gade, gade m nan zye. Pa enkyete. Petèt mwen ale w vin, men w te koute m. Baby, ou fè kè m kontan. Gade bò, M sezi wi. Epi, si w renmen m vre, ban m ti chenn sa. Oh! Ok. Men sa w fè. Dakò. W vini. Ankò. Ah wi. Ou konnen m fatige, cheri. Fò m pran ti repoze. Dakò? Wi. Ou konnen. Mwen pase pou sa ankò. Espere ke kounye a, m pap nan antre nan bay zanmi m pou m arive pèdi ankò. Non. Paske m te manke pèdi, m mèt di m te manke pèdi. Mwen kwè ou remake lè w te kwaze m, ou te kwaze m pou kont mwen. Premye fwa ou te kwaze m. Ah, m ta fè sa. Ou konnen, fò m al dèyè bagay la, m ap tounen. Ah, ou konnen. Nan.